Nèg ki Brezil yo, nèg ki Chili, e sitou Chili. Gon fenomèn k ap pase Chili, fò m pale de li, ou menm ki Chili ouvri zòrèy ou. E fò nou kòmanse alète otorite chilyèn yo sou sa a. E nou menm, n ap fè an sòt ke pou nou kominike avèk konsila ayisyen ki nan peyi Chili pou ke yo alète lapolis, alète gouvènman an, paske gen yon abi k ap fèt nan peyi a. Leoni m salye w. Kisa fanm Chili yo fè? Pa bliye ke Chili se yon peyi ki trè di pou Ayisyen k ap viv Chili, tèlman pa gen travay. Pa gen travay, donk menm si w ap travay tou an jeneral, sa w touche a se si ke pa kapab okipe e sa ou gen pou fè epi voye Ayiti. Gen moun k al Chili ki kite 5, 6 fanmi Ayiti. Kisa yo fè? Francia Liby. Fanm ki Chili a, dèfwa yo pa travay fasil, se mari yo k al travay. Yo antann yo avèk de gason, de nèg, k ap koze avèk yo. Yo genyen de bòn planifikasyon avèk nèg la. Swa w ap vin lakay mwen, Jenise Blanchard, Michigan, Etazini, m salye w. W ap vin lakay mwen, mari m pa la, men degaje w, m bezwen 100 mil, 200 mil, 300 mil. E poutan, menm fanm sa a, Jean Pierre, menm fanm sa a aranje l, Josh Vital, avèk mari l. Tande wi, mwen vle ke moun Chili yo branche sa m di a la. Fanm Chili a ranje avèk mari li pou vin kenbe nèg la anndan kay la. Yo fè yon fason, mari m pa la, ou mèt vini. Mari m al travay, ou mèt vini. Epi yo fè nèg la vin nan kay la. Epi yo gentan aranje avèk mari yo, avèk de twa zanmi. Yo kenbe misye anndan kay la. E dèfwa yo menm di yo pa gen mari. Fanm sa yo di yo pa gen mari. Wè, fanm sa yo, anpil ladan yo di yo pa gen mari. E menm si w te gen mari tou, se yon dwa li gen pou l koze avè w. Kèlkeswa fanm ki gen mari a, se yon dwa nèg la genyen pou l koze avè w. Se ou pou konnen ke w gen mari, ke w pa ka reponn, ke w pa ka di wi. Ou dakò, ou di w pa gen mari, e poutan ou aranje avèk mari w, ou fè nèg la vin anndan an, lè nèg la vin anndan an, non sèlman ti kòb ki nan pòch li ou vòlè l, epi nou fè kò sou li nou bat li. Wè, yo lage imaj li sou vide, sou Facebook, yo bat li byen bat, gen yo menm fè desann pantalon yo. N ap mande ki kote otorite chilyèn yo ye, kot lapolis ye? Èske konsila ayisyen ki nan peyi Chili pa okouran de abi anpil fanm Chili, anpil fanm ayisyèn ap fè nan peyi Chili? Mwen, j'ai bien dit, anpil abi fanm ayisyèn, swadizan fanm ayisyèn ap fè nan peyi Chili. Se abi. Ou konnen ou gen mari, ou fè nèg la vini lakay ou sou pretèks ke w pa gen mari, epi non sèlman l vini, ou bat li, ou fè mari w bat li, ou fè zanmi bat li, epi ou pran sa l te pote. Menm kòb li ou pran. Se tèlman nou pa al travay, nou bezwen kòb fasil, nou oblije ap itilize yon lòt vwa pou n fè kòb. Ou se yon kidnapè. Ou se yon vòlè. E m ap mete w nan menm ran ak kidnapè. Jimmy Gravil, bon bagay. Dakò? Francia Louis, la France, merci. M ap mete w nan menm ran ak kidnapè. Paske sa w ap fè a pa bon. Ou konnen ou gen mari. Ou konnen ou gen mari, ou fin dakò avè l, cheri, mwen vle mari m pa la, ou mèt vini. Men ou konnen se yon kòb ke w bezwen fè avè l, epi w fè yo bat li. Nou pa ka fè sa. E kèlkeswa sitwayen an, nou dwe pran kouraj nou a de men. E mwen menm, m ap pran responsablite mwen. M ap ekri pèsonèlman le consulat haïtien nan République du Chili pou ke yo voye on zye sou sa, paske twòp abi ap fèt nan peyi Chili. Twòp abi. Kounye a, ou pral di m konsa ke, oh non, nèg la pa t dwe ale kay. Atansyon! Atansyon, papa! Atansyon! Atansyon! Oh, nèg la pa t dwe ale lakay li. M ap koze avè w, ou reponn mwen, ou di m cheri, mwen pa genyen mari. Kontan blanco. Mwen pa genyen mari. Certes, c'est mon droit. C'est mon droit. J'ai ce droit de te courtiser. Tu as le droit aussi de dire, monsieur, oui. Tu as le droit de dire, monsieur, non. Ou pèmèt ou fè nèg la vin lakay ou, epi ou konnen w gen mari, se jis pou pran sa l posede a, epi ou pa kouche avè l. Non sèlman ou avili l sou Facebook, ou bat li. Ni mari a, ni fanm nan merite al nan prizon. E lòt kalkil ke w fè, nèg ki bat nèg la, konnen l se yon salòp, li se yon salopri, li se yon pa eklere. Di w poukisa? Fanm k ap kouche sou ou a, si l te renmen nèg la, li pa t ap menm vin di w gon w nèg k ap koze avè l. Li pa t ap menm vin di w ke gon w nèg k ap mande l kouche. Ou wè, li t ap tann ke w al travay, swa l fè yon pa chat. Bon, m ap di w, pandansetan ou wè l fè sa pou nèg la, di m konbyen fwa l kouche sou w nan menm kabann w ap dòmi avè l la, san w pa konnen. Sa vle di ke, kèlke pa, se paske w pa renmen l ou wè l se yon abolotcho ki fè w fè sa. M ap mande kèlkeswa nèg Chili, depi yon fanm fè w sa, aranje w, kèlkeswa sa w gen lakay ou, mache avè l. Kèlkeswa sa w gen avè l, mache avè l. Se li ki te di w li pa gen mari, lè w rive nan kay la, kouche l byen kouche, epi si mari l vini, bat li byen bat met sou li. Epi si fi a se an jeneral tou, pase l kèk pataswèl. Ou pa ka fè sa. Ou pa ka fè sa. Ou konnen ou gen mari, se pou w di cheri, mwen gen mari. Se yon dwa l gen pou l koze avè w. Ou antann avè l, paske w wè l se yon egare, paske w wè l se yon bèbè. M ba w garanti, gen nèg k ap ranje lakay l kouche madanm ou, lè w parèt nan kay la, se gade w ap gade. Ou konprann? W ap tèlman gade, w ap menm di, kòman, ou vle benyen? Ou vle benyen anvan w ale? Kòman, ou vle pou m fè van pou ou? M ba w garanti. Gen nèg ki pral lakay ou k ap kouche madanm ou. Epi, lè w parèt m ba w garanti w ap menm mande l si pou m ba w dlo pou w benyen. Sa on fanm dwe konnen. Sa on fanm dwe konnen. Kèlkeswa fanm nan dwe konn sa. Nenpòt nèg ka koze avè w. Ke w jèn fanm, ke w marye, ke w granmoun, sof timoun. Depi w nan laj majè, kèlkeswa nèg ka koze avè w. Se ou gen dwa di non, mesye, m pa sou relasyon. Wi, mesye, mwen gen mari. Wi, mesye, m pa gen mari, men m pa vle ou. Wi, mesye, m santi m santi m ka viv avè w, m aksepte w. Se yon chwa. Se kòmsi ke se yon demand gason an fè. Epi ou gen dwa refize demand lan, ou gen dwa aksepte demand lan. Dakò? Mwen m pa vle sa. Mwen m pa vle l. E m ap gade anpil videyo k ap pase Chili konsa. Men si lavi a di pou ou, pimpe madanm ou Ayiti. Men ou pa ka pran madanm ou an jeneral epi mete l nan kay la epi pou ap fè rakèt. pou ap kase kou moun. Nou pa ka fè sa. Bon, èske moun Chili yo pa ka pote plent tou? Lè n gon kalite ki pa bon, lè n ap kite peyi a, tou kite l nan èpòt la. Oubyen kite l nan chanm lakay nou Ayiti, oubyen bay manman nou a papa nou, men moute avyon an chanje konpòteman. Nou pa ka fè sa. Paske m ap obsève anpil videyo, epi mwen menm, avan m di sa, m pale avèk kèlke moun Chili. Yo di m ke se defo anpil fanm ayisyèn ki Chili. Yo fè sa anpil. Nou pa ka fè sa. M ap gade yon sitwayen, pa egzanp, non sèlman fanm nan dezabiye misye, yo pran lajan l pote a. Epi, lè yo fin pran kòb la, genyen yon lòt nèg k ap fè videyo, epi fanm nan avèk mari l ap bat li. Yo menm fè l retire pantalon l. Ou pa ka fè sa, mesye. Nèg la, se yon dwa l gen pou l koze avè w. Bon, kite mele m ou te gen mari. Bon, sa, bon, kite mele m, sa regade m ou te gen mari. M renmen w. M renmen w. Bon, kite mele m. Bon, menm si w t ap mache avèk mari w nan wout la, bon, kite mele m bay m renmen w. Men, je t'aime ma chérie. Je t'aime. Se ou pou di mesye a non. Je suis marié. M pa marye non mesye, mwen nan, e mwen, mwen, m nan, m nan, nan, m ap viv avèk mari m. Oubyen lakay mwen m pa marye, ou pa konnen. Mesye non, m pa kapab paske mwen genyen mennaj. Se yon dwa ou genyen. Se yon dwa ou genyen. Pou w refize, e nèg la pa ka fè vyolans sou ou, non. E depi w di nèg la ke sa ou gen mennaj, li ta sipoze sispann. Gen nèg tou an jeneral tou ki konn gen pasyans tou dèfwa se manti w konn ba li, li gen pasyans li koze, san vyolans, se yon dwa l genyen. Dakò? Paske sa nou fè a, se yon fòm de kidnaping tou wi, se yon fòm de sekestrasyon. Sa n fè a, se yon fòm de sekestrasyon. Nou antann avèk nèg la, nou fè l vin lakay nou sou pretèks li pa gen kòb. Non sèlman nou piye lajan l, dakò? Nou piye lajan l, nou bat li byen bat. Sa mwen menm, kòm Ayisyen angaje, fò m ta ekri konsila a, fò m ekri otorite yo tou. Sa fò l sispann. Paske se chak jou ou wè gon zen k ap pase Chili. M pa ka fè sa mesye. Si peyi a pa bon, tounen lakay nou. Nou konnen pa ka jwenn travay Chili, tounen lakay nou. Donk nou pa ka fè kidnaping nan sou lòt fòm. N ap fè kidnaping nan, n ap fè vòl la sou lòt fòm. Mwen, m pran kouraj mwen m denonse l. Menm jan m te denonse kesyon transfè a, konpayi transfè k ap fè abi ann Ayiti yo, mwen menm, emisyon pa m nan se tout kote ki gen abi, m la. Ou pa ka fè sa. Ou pa ka fè sa. Ou mèt te madan marye, on nèg te wè w koz avè w. Ou nan kay mari w, on nèg te wè w koz avè w, se dwa l genyen. Se ou k pou di mesye, je suis marié. J'ai déjà ma relation, j'ai mon mari, j'ai ma femme. C'est tout. Dakò? Alex Morissette. Sa a m te pran le soin pou m te gade sa e fò m te denonse sa k ap pase Chili a. Epi tou, on nèg tou fò pwidan. Lè w deside pral kay on fanm, met nan tèt ou, met nan may ou fanm nan gen mari. E tou, mennen ti ankèt pòt ou, epi al lakay li granmoun. Depi w konnen ponyèt ou pa bon, pa al lakay li. Al lakay li granmoun. Dakò? Si l gen mari, zafè k gade l. Al la, depi l te di w l pa gen mari a, tou mache granmoun, al lakay li. Epi, lè l konnen l aranje a mari l an jeneral, pou l vin, pou l vin bat ou, epi se menm mari a k ap kouche bò pase. Nou pa ka fè sa, mesye. Mwen menm toujou di, kèlkeswa abi ke w fè, kèlkeswa krim ke w fè, gon jan pou yo.